Bonjou, bonswa pou nou tout, tou depandamman de lè n ap resevwa dènye konsèy jounen an. Ribrik sa finalman ki gaye kò l toupatou sou latè beni, gras ak sipò divès stasyon nou yo, tankou radyo Metronome nan Jakmèl, radyo Leve Kanpe nan vil Ench ak Masnè Beauplan, Radyo Plus nan Boston, radyo RTMS an Repiblik Dominikèn, radyo Urgence FM depi Fò Jak, radyo Maguana nan Leyogàn, pou n site sa yo sèlman, san n pa bliye radyo Jaune ak radyo Akajou FM nan Laskawobas. Bonjou, bonswa pou nou tout k ap resevwa n sou divès platfòm yo, san bliye Augustin Fernaud. Nou kontan pou n pote pou ou, ebyen, 22èm nimewo sila. E konsèy sa a, pa janm bliye, se Nozier Sera Expo ki patwone li. Nou jwenn sipò nan men Lamin ak CMFP, ki se Sant Modèn Fòmasyon Pwofesyonèl, ki gen nan tèt li Madam Marie Chrisnette Saint Georges. Nou jwenn sipò ak FSL, ki se Fondasyon Sove Lavi 005, ansanm ak Papita Lakay. Sonje, ou dwe manje chak tranch Papita Lakay ak fyète, paske chak tranch Papita Lakay se yon ankourajman ou bay peyizan yo pou yo plante plis. Dènye konsèy jounen an, li pati konsa e nou p ap fè kòmantè aprè l. W ap responsab pwòp echèk ou si w panse fanmi w dwe w. Ou ankò, si w ret ap tann èd nan men fanmi, si w rete kwaze bwa ou, kwaze pye w ap tann sipò lòt yo, ebyen w ap responsab pwòp echèk ou. Nou vle salye yon fason spesyal Mesye Caseus Josué, Madam Camo Nozia, nou vle salye tou tout ekip Bellboard Production yo, san bliye Mesye Josué Merilien. Bonjou, bonswa pou nou tout. Randevou ak mwen se pral pou demen. San n pa bliye salye tou Chavre Franck. Bonjou tout moun.